Èske vrè pwoblèm gouvèneman se ANAP? Mwen menm pèsonèlman, m doute trè fò. Objektif gouvènman, lè l pale de restriktirasyon an, se parapò a preyokipasyon ki gen jodi a sou yon kò ki depann de ANAP ki rele BSAP, Brigade de la Sécurité des Aires Protégées. Men a oken moman nan dokiman ofisyèl yo, gouvènman pa pale de BSAP. Men li lojik. Estrikti ki gen kad legal la, se pa BSAP, se ANAP. ANAP se responsab dirèk, si w vle, de BSAP. Otreman di, BSAP n ap pale a, li sou titèl ANAP, li depann de ANAP. Se sa m vle moun yo konprann. Donk, etandone se ANAP la ki gen yon kad legal ki reji l, donk kèlkeswa sa yo ta ka repwoche BSAP, fè m konfyans, se ANAP y ap mete o devan, li yo rekonèt kòm enstitisyon. Men kòm nan pouvwa a yo te bay ANAP yo guerrier Dieuseul, yo te di l pran tout dispozisyon, tout mezi pou pwoteje oubyen pou veye, pou jere espas yo konsidere kòm aire protégée yo anndan peyi a. E nan dispozisyon sa yo, piske te genyen gad anviwònmantal ki te deja egziste menm avan ANAP te vin on direksyon jeneral otonòm o nivo di sécurité des aires protégées. E nan dokiman ki disponib yo, e m envite moun yo tape kounya la, wòl BSAP sou sit ministè anviwònman. Kisa yo di Guerrier Dieuseul? Yo di Brigad sécurité des aires protégées a, ke nou rele BSAP la, li se on direksyon operasyonèl ANAP en matière de surveillance environnementale inite aire protégée yo ak sit ekolojik yo nan peyi a. E pou akonpanye ANAP nan misyon l ki se sauvegarde avèk protection de l'environnement, ministè anviwònman te mete sou pye yon brigad pou siveye ek sekirize aire protégée yo. Se ke m di, m di ke gad anviwònmantal, kesyon siveyans anviwònmantal te toujou operasyonèl anndan ministè anviwònman. Petèt ke l potko rele BSAP oubyen l pa t rele BSAP. Se apati di mwa de me 2017, lè yo vin kreye ANAP, oubyen yo vin fè de ANAP yon direksyon jeneral otonòm, yo vin pran dispozisyon, yo mete kò a sou pye. Men Guerrier Dieuseul, depi kèk ane, anpil moun ap poze kesyon sou evolisyon BSAP la anndan peyi a. E m p ap ba w manti, gouvèneman sa ki la an patikilye, a ma konesans, òganize plizyè reyinyon, plizyè rankont pou konnen kòman BSAP la fonksyone. Notamman pandan dènye mwa sa yo. Gon pakèt eleman ki lye a kesyon BSAP la ki preyokipe non sèlman le peyi, men an patikilye le gouvèneman ayisyen. Pa egzanp, jodi a, ni mwen menm k ap pale la, ni ou menm Guerrier Dieuseul, ni Adia, ni Oxymable Saint-Fleur, menm gouvèneman an pa an mezi pou di konbyen moun ki fè pati de BSAP. De kò sa n ap pale la, ke n ta ka konsidere kòm le bras armé de l'ANAP. Jodi a, Adjani Oxymable, pèsonn pa an mezi di nou kisa mekanism de finansman BSAP la ye. Jodi a, pèsonn pa an mezi di nou kòman BSAP deplwaye nan peyi a. Ki lè l ka deplwaye e kòman sa fèt. E si w byen gade ti videyo k ap vin jwenn ou sou entènèt la, w ap wè BSAP n ap pale a la ki se Brigade de Sécurité des Aires Protégées, Li aparamman byen ekipe. Gen zam manch long, armes de guerre. E prèske atravè le peyi jodi a, BSAP prezan. Prezan tout kote. Ke se swa nan Gran Nò, ke se swa nan Gran Sid. E depi kèk tan la, gen de kesyon k ap poze. E pa sèl gouvèneman. Gen de senp sitwayen tou ki avize, k ap swiv evolisyon bagay anndan peyi a, ki poze kesyon. Se de kesyon ki lejitim, Guerrier. Piske n ap pale de yon kò ki depann de yon enstitisyon, Leta, donk se nòmal pou sitwayen yo poze kesyon. Mentnan se a Leta mentnan pou founi repons yo, eksplikasyon yo. Alò ke menm Leta n ap pale la pa an mezi pou bay eleman repons sa yo, si byen ke Leta k poze tèt li kesyon sou sa yo tou. M pa konn si w konprann. Donk ki vin fè ke jodi a. Leta pa menm konn kòman mesye yo fè gen zam nan men yo? Jamè monchè! E l pa gen kontwòl yo tou. Jamè! Men pwoblèm n ap poze jodi a la, èske se pa yon pwoblèm ke n te dwe poze a la baz oubyen n te dwe rezoud a la baz? Men sa m vle di pa la. Depi lè menm yo t ap mete kò a sou plas, mwen panse te dwe gentan genyen tout mekanism yo ki di men kòman y ap rekrite moun, men kòman y ap finanse kò a, men ki kote y ap jwenn zam pou li, men ki kalite zam yo dwe gen nan men yo, men ki sa minisyon yo dwe ye, men kòman y ap entèveni, men ki sa chan daksyon yo ap ye. M pa konn si w konprann, Guerrier. Se de bagay ki te dwe defini preyalableman. Kiyès ki peye yo? Se kesyon sa m ap poze tou. Kòman yo peye? Èske yo se des employés du ministère de l'environnement? Èske yo sou pewòl ministè anviwònman? Ou konprann? Wi. Èske oubyen yo gon lòt bidjè? M pa konnen. Kòm se yon òganis otonòm, kòman sa fèt? M pa di l pa egziste, men mwen menm kòm jounalis, e m chache konnen pou m onèt avè w. M chache konnen, m pa ka ba w manti, m chache konnen. Pou yon rezon oubyen pou yon lòt, m pa jwenn. Men m pa ka di l pa egziste tou. M ta renmen se ofisyèl ki pou di sa. Men si mentnan genyen des officiels du gouvernement ki preyokipe o menm nivo ke mwen, donk m vin konprann ke gen yon pwoblèm. M pa konn si nou. Jodi a gen moun ki ta ka poze kesyon, èske o depa nan kreyasyon BSAP, nan mete BSAP kanpe, pa t gon motivasyon ki pa t fòseman lye a sa nou tout konnen ofisyèlman ki te defini nan misyon ANAP yo? M pa konnen. Kesyon m ap poze. Men m sèten, si te genyen on plan byen defini nan kad mizanplas kò ki rele BSAP la, jodi a gon ansanm de pwoblèm n ap poze ki t ap gentan rezoud dès le départ, Guerrier Dieuseul. Apa lapolis la, tout moun konnen pou rantre nan lapolis la, kòman sa dwe fèt. Tout moun konnen bidjè lapolis la, kiyès ki jere sa. Tout moun konnen kòman lapolis la konfigire. M pa konn si w konprann. Tout moun konnen kisa misyon lapolis la ye. Fòmasyon lapolis la ye. E yo mennen ankèt sou moun k ap antre nan lapolis la. Nan lapolis la. Gon ansanm detap. Men kounye a, n ap pale de yon kò kote n ap rekrite jenn gason, m pa konn si gen fi, m poko wè fi. Oubyen n ap rekrite gason pou n ap ba yo zam. 1, fòk gon mekanis pou n rekrite yo. 2, lè n fin rekrite yo, gon fòmasyon adekwat pou yo jwenn. 3, lè n fin ba yo fòmasyon, fò n ba yo mwayen. 4, fò n mete yo sou pewòl, paske se yon travay y ap vin fè, se yon djòb y ap fè, yo se de pwofesyonèl. E mete sou sa, fòk gen bon kontwòl tou. M pa konn si w konprann sa m vle di w. Donk fòk gen yon règleman ki reji fonksyònman kò a pou di lè yon moun fè tèl bagay, men kisa ki rezève pou li, si l vyole prensip yo, etsetera. Jodi a, pandan n ap pale la, Guerrier Dieuseul, ni gouvèneman, ni anpil lòt sektè anndan peyi a, ankò mwens vye mwen menm, Johnny Ferdinand, pa konnen konbyen moun ki nan BSAP. E enfòmasyon ki disponib yo fè kwè ke antre 2017 e 2018, te genyen anviwon, plis d'une centaine d'agents. 100 a 200. Men de 2017 a 2024, jodi a la, konbyen moun ki nan BSAP? Kisa efektif la ye? Je sais pas. M pa konnen. Men e pa sèl ou ki pa konnen, menm gouvènman an pa konnen tou. M pa konnen. M pa konn si w konprann. E lòt bagay ki preyokipe moun ankò nan menm dosye BSAP sa n ap pale la, se ke anpil moun vin estime lè yo konsidere poukisa yo te mete BSAP sou pye, ke BSAP jodi a la, li soti nan chan daksyon l, ki se pwoteksyon aire pwoteje yo, BSAP pran lari. E gen moun nan gouvènman k ale pi lwen pou di ke jodi a, BSAP an pas, si l pa gen tan transfòme tèt li deja an un groupe armé au service de la politique. E se la l parèt danjere a. Mentnan, gouvènman deside revoke direktè jeneral ANAP la. N ap pale de mesye Jeantel Joseph. Se li menm ki premye direktè ANAP depi lè l direksyon jeneral otonòm nan e se li menm ki patisipe nan mete BSAP kanpe. Bon, li pa t ka fè l, byen antandi, san akò prezidan nan epòk la, m ap pale de prezidan Jovenel Moïse, piske se li menm ki te pran desizyon fè de ANAP yon direksyon jeneral otonòm, men dikou, nome BSAP, pa BSAP, nome Jeantel nan tèt enstitisyon an. Donk, si Jeantel pran desizyon rekipere gad anviwònmantal yo, fè de li yon kò espesyalize nan kesyon pwoteje è, nan kesyon pwoteje anviwònman, nan kesyon jere è pwoteje yo. Donk li p ap fè l san prezidan de la repiblik la, m sipoze, li p ap fè l tou san minis anviwònman epòk la. M sipoze, m pa fòseman konnen. Men revokasyon Jeantel la, èske l s on sipriz? Èske l siprann peyi a? M pa konn pou ou Adiani Oximab Saint-Fleur. M pa konn pou Guerrier Dieuseul. Men mwen menm pèsonèlman, revokasyon Jeantel Joseph te iminant. M te di sa deja nan yon entèvansyon m te fè sou radyo. Iminant nan sans ke te gen yon moman le gouvernement, notamment le ministère de l'environnement te enkonfòtab avèk Jeantel Joseph. Sitou nan epòk te gen mobilizasyon sou kanal la nan Wanament. Tout moun konnen ki wòl BSAP te jwe pandan peryòd sa. Tout moun konnen kòman popilasyon zòn sa, e menm peyi a, te senpatize avèk mesye BSAP yo. Paske pou yo menm, lapolis te absan, lame te absan, se sèl BSAP ki te reponn prezan, ki te relativman kanpe anfas mesye sòlda dominiken yo ki fè plizyè tantativ pou te anvayi fwontyè a. E se yo ki te kanpe la ap siveye travay ouvriye yo sou kanal la maten midi swa. Donk ki vin fè ke moun yo te pran BSAP, yo leve l anlè. Se sa m te rele senpati natirèl la. E lè gouvènman rive a lechèl entènasyonal, yo evoke prezans dòm ame sou fwontyè la, alò ke se pa lapolis, se pa lame, gouvènman te gen di mal, oke, pou li eksplike sa. Donk te vin kanmenm gon ti pwoblèm. E a yon sèten moman, si w vle, gen de kote ou santi minis anviwònman te prèske di Jeantel mande pou ajan BSAP yo retrakte sou fwontyè la. Te menm gon malèz. Sa k pase? Mikwo a pa bon? Hein? Ki koze sa mesye? Depi lè sa, ou santi gouvènman pa t twò alèz avè Jeantel Joseph. Si byen ke yon maten m vin la, mwen di gouvènman m pral ba li yon konsiltasyon gratis ti cheri. M di gouvènman ou wè kesyon BSAP la se yon kesyon ki sansib, Se yon kesyon ki frajil, se yon kesyon ki konplèks, se yon kesyon ki delikat. Ki vin fè ke si n ap abòde l, nou oblije abòde l avèk anpil sanfwa, anpil serenite. M te di sa la. M te di nou ka panse n ka al rezoud yon pwoblèm, epi nou kreye de lòt pwoblèm ki bokou pli grav. M te di sa la. Moun ki swiv mwen relijyezman ap sonje sa. Donk, depi Jeantel Joseph te nan vizè gouvèneman ayisyen an, ekip Ariel Henry a. Gon maten m vin la, m kwè m te chita nan plas a Dianie, m t ap fè yon analiz sou kesyon Guy Philippe la. M te di si les déclarations de monsieur Guy Philippe, si les initiatives de monsieur Guy Philippe yo ta deranje pouvwa, donk on nèg tankou Jeantel Joseph dwe siveye kò l. Ebyen sa yo te dans l'ordre des choses possibles, revokasyon an. Donk ki vin fè ke lè mwen m aprann nouvèl la lundi soir et hier matin, li pa t etone m jiska yè aprè midi lè li vin konfime avèk la publication de arrêté ki nome komisyon de restructuration an nan tèt ANAP. E jodi a ankò, m ap redi gouvènman menm bagay la. Si jamè yo ta vle abòde kesyon BSAP la, yo oblije abòde l avèk sanfwa, entelijans, pridans. Paske, ankò yon fwa, yo ka panse y ap rezoud pwoblèm oubyen y ap chache rezoud pwoblèm, se lwil yo mete sou dife a. M pa yon oiseau de mauvais augure, m pa yon prophète de malheur non plus. Men m analize a pati de done ki disponib yo, Guerrier Dieuseul. Toutalè a m t ap pale de Leta ki pa gen kontwòl BSAP. Ò l pa ta dwe konsa, BSAP se yon antite nan Leta, nan sans ke li depann de ANAP, e sa k ANAP la, se yon direksyon jeneral otonòm di ministè de lanviwònman. Donk se Leta. Epi li parèt paradoksal ke Leta pa gen kontwòl Leta. Mentnan, avèk la révocation du DG, avèk la nomination de cette commission de restructuration, èske gouvènman Ariel Henry a ka pretann li ka gen kontwòl oubyen li ka reprann kontwòl BSAP? Jeantel Joseph, ou konn konbyen tan li fè l ap jere kò sa a oubyen enstitisyon sa a? Se pratikman 7 an, wi. Donk, de 2017 a 2024, sa fè 7 an. Donk, an 7 an, li menm kòm direktè jeneral, li patisipe nan monte kò a, ou revoke l on bon maten, èske ou panse moun k ap vin yo, kòm mwen pa konn kiyès yo ye, èske se de moun ki te gentan gen rapò ak kò a, oubyen si se de moun yo pran o nivo de lame oubyen o nivo de lapolis, etsetera, yo voye al gade sa bagay la ye? Men m doute fò an si pe de tan, en, ke yo pral ka gen kontwòl oubyen reprann kontwòl on kò ke Jeantel Joseph avèk tout ekip ANAP la pase pratikman 7 an ap monte. M pa konn si w konprann Guerrier Dieuseul. Èske pouvwa li gen mwayen politik oubyen mwayen tou kou pou l efektivman rive reprann kontwòl BSAP n ap pale la, atravè byen si pwosesis de restriktirasyon ANAP? Kesyon m ap poze Guerrier. Te kanpe a? Wi, kesyon m ap poze. Depi le retour de Guy Philippe au pays, nou wè l pa janm rate okazyon pou l evoke BSAP. L ap pale de sekirite, li pale de lapolis, de lame, tou kòm li pale de BSAP. L ap pale de evantyalite pou tout moun met ansanm pou batay kont gang yo anndan peyi a. Li pale de BSAP. Patizan ak senpatizan Guy Philippe yo, yo pa janm rate okazyon pou pale de BSAP. E nou te resevwa lendi resamman, ki li menm se yonn nan prensipal dirijan Revèy Nasyonal yo, li menm aksantye sou BSAP nan kad revolisyon yo di yo deside fè anndan peyi a. Donk kisa sa vle di? Sa vle di lekip de Guy Philippe ta genyen yon sètèn afinite avèk BSAP. E dayè gen plizyè moun tou ki anndan BSAP ki se dè zansyen militè ki pa kache senpati yo genyen pou ansyen kòmandan Guy Philippe. Mentnan èske sa vle di antre Guy Philippe e BSAP genyen yon kèlkonk lyen ofisyèlman, mwen pa konnen. Èske sa ta vle di antre Guy Philippe e Bsap gon rapò kòkòday? M pa konnen. Men m di w men sa k di yo. Men sèl sa ki enfòmasyon, direktè jeneral ke pouvwa li menm li revoke la, se li menm ki prezidan konsòsyòm dè pati politik ke Guy Philippe te eli senatè sou li an 2016. E si n kwè mesye Lundi, m pa konn non konplè a Guerrier Dieuseul. Jean Hilaire Lundi. Jean Hilaire Lundi. Jean Hilaire Lundi. Jean Hilaire Lundi, li di Guy Philippe se vis prezidan konsòsyòm nan. Sètadi, se de moun ki konnen. Donk, ann di Guy Philippe ta kapab sèvi yon vrè menas pou se pouvwa. Ebyen, yo ka deside tape l atravè revokasyon DG a. M pa konn si w konprann. Men kounye a la, èske si se ta vrè, Ariel Henry ka deja ap kriye viktwa? M pa kwè sa non, Guerrier Dieuseul. Paske Bsap sa n ap pale a, Guerrier, li gen anpil moun, li gen anpil zam, yo gen mwayen. M pa konn kote yo jwenn yo. Men si w gade sa k ap vin jwenn ou sou entènèt la, yo gen mwayen. Donk èske Ariel Henry panse avèk revokasyon Jeantel la, epi tout bagay pral fini, y ap reprann kontwòl Bsap? E piyay! Se ta byen konte, mal kalkile. Hein! On kò ki gentan grandi nan nivo sa. Dayè, pandan dènye moman sa yo, notamman nan sid peyi a, prèske chak semèn gon pwomosyon k gradye nan kò. Gen plizyè kote la yo di gen fòmasyon k ap fèt. Fòmasyon. Wi. On sitwayen ki di m la Okoto. Gen fòmasyon k ap fèt. Èske la komisyon sa l ap gen mwayen efektivman pou l rive ranpli misyon yo ba li nan arete a? M pa konnen. Jan m te di l talè a, èske Ariel Henry se pa lwil li mete sou dife a avèk revokasyon DG a oubyen avèk sèt kesyon de tante pran kontwòl BSAP atravè ANAP? M pa konnen, Guerrier Dieuseul. Men jodi a, nou ka toujou poze kesyon sa yo. Èske BSAP, avèk travay komisyon sa a, pral retounen nan chan daksyon l ki se rive voye je sou espas nou rele aire protégée yo anndan peyi a? Èske BSAP pral rive siveye min kote y ap eksplwate sab a outrans yo? Èske BSAP pral apiye otorite konpetant yo o nivo de fwontyè la nan evite yon seri de sibstans ki kapab vin nwi anviwònman rantre nan peyi a? Èske BSAP pral anpeche ke yo mete dife nan forè, anpeche yo koupe pye bwa, etsetera, ki se vrè misyon BSAP, nou pa konnen. Èske BSAP pral transfòme an yon kò paramilitè ki pral pèmèt ke nou batay veritableman kont gang yo anndan peyi a, piske gen anpil nan moun ki nan BSAP jodi a ki okipe de fonksyon trè enpòtant o nivo BSAP, si n kwè enfòmasyon yo, se de zansyen militè yo ye, m pa konnen. Èske BSAP tou kapab transfòme nan jou k ap vini yo la an yon gwoup rebèl e ki ta deside bay Ariel Henry monnen pyès li, m pa konnen. Il n'est que d'attendre les prochains jours diront le reste. Wi, bonjou tout moun.